Aprè mizanplas konsèy prezidansyèl la, e nou menm PADENA, e pozisyon nou pa vrèman chanje. Wè, pozisyon nou pa vrèman chanje relativman e a sa nou te toujou di inisyalman e lan kad rezolisyon kriz la. Ou konnen ke nou te toujou t ap pale, ke nou toujou t ap di ke se lan kou kasasyon pou yo ale. Ou konprann? E se ale lan konstitisyon peyi a, sitou konstitisyon non amande a, e kote y ap fè itilizasyon de atik 149 la, epi pou yo te rezoud kriz la. Ilèvre, jodi a, genyen yon konsèy prezidansyèl ki monte, men nou menm PADENA, e nou pa gen gran choz pou nou wè avèk konsèy sa a. Ou wè, men pandan ke nou kwè ke se, m te kab di ke rezolisyon ideyal la, e solisyon ideyal la, se te kou kasasyon l te ye. Ou wè, jan n te toujou konn di li. Donk, pozisyon nou, jan m di a, se ke nou wè, n ap gade, nou konstate, e ke enpozisyon de yon konsèy prezidansyèl pa entènasyonal la, pa kominote entènasyonal la, pli presizman, e gouvènman Etazini an tèt, ki se chèf dòkès, ki toujou ap deside, ap enpoze, se, m ta di, se police du monde. Ou konnen ke se konsa l sèvi avèk nou, nou menm Ayisyen. Ou konprann, lapolis, se tankou se, ou ta di ke se li k polis, se polis mond lan, polis Ayiti, se li k di kisa k pou fèt. Ou konprann, se li k pou fè chwa pou nou. Donk nou menm, bò kote pa nou, etandone se afè peyi a nou ap defann, ou konprann, nou vle rete lan kad legal, lan kad konstitisyonèl, lan kad jiridik. E sa k fè ke nou te toujou fè pledwaye, nou te toujou t ap pran defans e atik 149 la, epi konstitisyon peyi a, pou ale nan kou kasasyon, pou nou te kapab rezoud kriz la. Donk se konsa, se sa nou te kapab di w, relativman, ou konprann, avèk CPA, ou konprann, non sèlman ki monte, men ki enstale tou. Konpreyansyon nou pa, ankò yon fwa, n'est pas différente de sa n te toujou konn ap di. Paske m kwè ke, antanke moun, antanke moun ki t ap gade sitiyasyon, antanke pati ki t ap analize, ou konprann, ki t ap gade sitiyasyon an de trè, trè, trè prè, nou te toujou di ke kou kasasyon an, se li ki te meyè altènativ la. E se pa san rezon nou te konn di l. Nou te toujou di sa t ap evite, kòmsi m ta di w, gen lit denpozisyon, pou gen konfli antre aktè ki an prezans yo. E ou pral wè l jodi a, sa nou te konn di an, jodi a, li tounen yon reyalite anfas tout moun. Paske ou ka wè, CPA, li monte, se vre, men ou wè ke, lefèt ke gen diferan faksyon, e moun yo a diferan pwen de vi, filozofi, ideyoloji yo pa menm, e se yon sòt de pèsepsyon ke yo ban nou, pèsepsyon ke yo jwenn konsensis, men ou wè toujou gen goumen antre mesye yo. Ou te wè tout tan l pran pou ke nèg yo te finalize, oudimwen pou gouvènman, antre yo menm, pou ke li menm finalman, e ke yo te fin, pou CPA te soti nan jounal Moniteur. E kounye a la, nan kesyon enstalasyon, apre enstalasyon an, nou wè sa ki rive. Nan kesyon kote pou ta chwazi, nèspa sa, prezidan konsèy la, e pou ale pli lwen avèk kesyon premye minis. E ou wè nèg yo, yo gen konfli antre yo, gen anpil mezantant, ou konprann sa m di w la, youn ap denonse lòt, ou wè, e sou kesyon, m ta di metodoloji, oudimwen vyolasyon dekrè 3 avril, m kwè yo te siyen antre yo, e kòman pou, ki pòte sou fonksyònman konsèy la. Donk, ceci veut dire que, deja, batay la anonse, wè, men nou menm bò kote pa nou, nou te deja prevwa sa, gouvène e prevwa l ye. Nou te konnen ke, lè w gen tout kesyon akò, chak moun ap di, ap pwopoze moun, enben, se sa, sa pral mennen w, jan m di w la, nan tout traktasyon sa yo, e ki fè kriz la pran pi lontan pou l dire. Donk, se sa k fè, yon fwa ankò, nou te di w kou kasasyon an, se li ki t ap meyè. Paske kounye a, se yon jij ou t ap chwazi. Menm lè ou ta di jij la ta gen yon sètèn sansibilite politik, men se pa t ap yon bagay m t ap di ki t ap aux yeux de tout le monde, e kote yo, tout moun t ap afiche yo, t ap pozisyone yo, e menm jan avèk nèg ki anndan konsèy yo, chak moun ou konnen yo reprezante yon pati politik, donk ki vin rann bagay la difisil.